Mesye, jan m tris lan la, mesye, a rèv mwen m ap panse la, mesye, e rèv? Ki rèv nou? Men ou menm, w ap pale pou nou, ki rèv ou menm? Yo baz, rèv mwen baz. Sifize! Aksyon! Oh! Rèv nou n ap pale la, vin di nou sa. E pou pa kontinye ou menm, ou wè lojik. Yo, rèv mwen baz. Eben ranje kò nou, mwen m ap chita mwen. Ah, misye menm, depi l vin la menm, li pa, misye, li pa gen kenn rèv li menm. Ah, mwen m rèv pa. Ah, de rèv n ap pale la. Wi. Rèv pa m baz, se pou m fè yon wout sou lanmè a epi pou bato pase. Ou prèske gen menm rèv avè m. Mwen, m wè fini m fin lekòl bay, m pral fè wout pou avyon pase anlè. Kèt! Ay. Ah non pawòl. Mwen menm rèv pa m mwen menm, se pou m fè wout tren sou tèt mwen wi. Mwen menm rèv pa m, lè m fin lekòl m pral aprann blan. Mwen m pa gen rèv. Ok. Bèl rèv. Bèl rèv. Mwen rèv pa m. Ou konn ou renmen ranse, ou pa vin pale kaka la non. Misye. Mwen rèv pa m. Depi m fè l, l ap fè premye lo. M ap ba nou l. Kaka. Kaka nou. Ou wè, tande, m ap ba nou boul la. Kaka nou. Enben, nou gen rèv pa nou. M gen rèv pa m. Ou konnen chawon. Pa vin di sa. Mwen m pa fonksyone konsa. Se pa rèv li ye tou. Tout moun k ap ban m 1000 goud, 2000 goud, 100 000 goud, 1 goud, 20 goud, 100 goud, tout moun vin nan pisin nan. Mwen m pa fonksyone konsa. E se la m ap fè dènyè priyè m voye w ale. Se pa rèv li ye tou.